nan non manman, madanm Killick, tout prizonye Abelson Gonet, Grenald Courtois, Jean Denis, Ti Bekàn, Mackenton Estéril, Gary Philémon, e tout lòt prizonye politik ki pral benefisye de ze ke fèm Youri Latortue pral ofri avèk madanm prizonye politik yo, manman prizonye politik yo. Jodi a, fò m klè avèk nou, nou kontan anpil paske nou konnen ke lè yon moun nan prizon, manman l, pitit li, madanm ni, jan l sousye de yo. Jodi a, nou konnen nou genyen anpil prizonye politik, Arnel e lòt mesye yo. Yo genyen 20 mwa nan prizon. Jodi a, senatè a panse avèk yo. Jan l te toujou fè l, pale de yo, men jodi a, li vle bay yon bagay pou yo fè yon ti biznis. E nou menm kòm avoka prizonye politik yo, jès sa a, l ale dwat fon nan kè nou, paske gen moun k ap pale ki pa fè aksyon. Senatè Youri Latortue li menm, non sèlman li pale, li fè aksyon. E jodi a ankò, li pwouve l kote ke l pral remèt avèk madanm, manman prizonye politik yo, ze pou yo ka omwen ouvri yon ti biznis. E m ap pwofite di de mo tou pou nou mande avèk kou dapèl, pran responsablite li, kote ke nou wè gon sètifika ki sòti yè, yo di dosye a pa janm depoze nan kou dapèl. E imedyatman sètifika a pibliye, yo gentan revoke grefye a, paske li pa t gen dwa bay li, e yo gentan bay yon lòt sètifika ki di dosye a te nan kou dapèl. N ap mande pou moun ki la k ap dirije yo, pou yo pran responsablite yo, pandan ke nou menm n ap kontinye fè travay teknik lan pou nou jwenn liberasyon prizonye politik. M pa t konnen l, se nan batay la m wè l, men se yon nèg de konviksyon e nou panse avèk batay nou, n ap rive a liberasyon an. Mentnan, dezyèm aktivite a, se o nivo de Bèlè, nou gen yon jèn ke nou n ap remèt li yon chèk de 100 000 goud. Yo menm, ki aktivite y ap fè nan zòn San Fil? Se pentire, pentire mi ki. Se sa, ou pral fè yon ti pale de sa. Yo pral pentire fasad kay yo, mi yo, pou ke lavi ka reprann nan yon seri de zòn kote ke bandi te anpeche yo viv. Donk, nan sans sa a, gen yon kout men ke nou pote avè yo, e m panse w ap di yon ti mo, nou pral remèt ou chèk la talè. Youri tou gòl, 2028. Gen anpil moun ki te gentan konnen kijan Bèlè a bandi, yon ta de bagay ki te fèt deja. Nou kòm jèn Bèlè ki pran inisyativ lan e ki gwoup Rèd Rèd, Rèd Rèd Endepandan, nou mete tèt ansanm, nou di fòk Bèlè vin gen yon lòt vi ankò. Kijan nou vin kòmanse, ou konnen, nou te gentan konnen gon ta de kay ki te gentan boule. Men nou di n ap eseye bay Bèlè yon vi avèk penti an. Depi gen penti, nou gentan konnen ka gen yon lòt vi. E ki fè nou retounen, nou fè ide sa. Opozisyon an dwe mete tèt li ansanm pou nou ka rive fè tranzisyon de ripti a. Si yo pa fè l, nou p ap ka rive fè l. Nou pa gen yon pwojè komen ansanm ke nou ka prezante pou nou fè l. E si yo rate l, fò yo ta met tèt yo ansanm pou eleksyon an, pou ke yo ka rive nan pouvwa a e fè sa yo te pwomèt popilasyon an. Mwen menm jodi a, m la pou antant. Paske fondamanto nou te di n ap fè yo, mwen, mwen kanpe avè yo. E se poutèt sa jodi a, wè, semèn dènyè, nou te nan, m ap apiye Mèt Caleb nan kesyon liberasyon prizonye politik. Jodi a, m ap apiye nan kesyon sekirite, se de bagay ke nou te pale de yo. Si nou te rive la, se pa kritike moun, se fè efò nou menm pou ke nou arive fè sa nou te di yo pase. E mwen envite ankò yon fwa opozisyon an a konprann ke gon nesesite istorik pou yo antann yo sou yon pwopozisyon, pou yo ka aplike sa yo te di fondamanto yo. Paske si yo pa fè l la, y ap rete yon dènye chans nan eleksyon an, men si yo pa fè l, yo pèdi, yo pa gen dwa vin di popilasyon an ke se pa fòt yo. Jodi a gon nesesite istorik pou nou met tèt ansanm, pou nou fè sa nou te di kòm fondamanto nan tranzisyon de ripti. Eleksyon k ap vini, se li ki finalite tranzisyon de ripti. Se li ki dènye etap la. E se poutèt sa nou vle gen yon tèt ansanm pou nou mete an plas lè fondamanto, mete yon klima ki favorab e lè sa ou rive nan eleksyon. Ou pa ka kouri fè eleksyon konsa. Eleksyon ap fèt lè l posib, men fò w kòmanse pa respekte fondamanto ke n te di yo, liberasyon prizonye politik, jisteman, sekirite, on nouvo CEP, on odit sou kat elektoral, on atmosfè pou ke pati politik yo, yo ka fè konpetisyon pou rive nan kesyon eleksyon. Men mwen kwè ke li enpòtan pou nou kòmanse avèk premyè etap yo. Mwen konprann ke lè on polisye patisipe nan operasyon, li echwe, moral li vin ba. Men fò polisye a konnen li o sèvis de la Repiblik. Ok? E polisye a ka pèdi yon batay, li pa pèdi lagè. E jodi a nou pa ka pèdi gè sa a. Popilasyon ayisyèn nan dwe genyen l. E se poutèt sa nou di, voilà ce qu'il faut faire pou ke nou rezoud pwoblèm lan. Tout moun ki nan zòn sa yo merite viv. Tout moun ki nan zòn sa yo merite pou timoun yo al lekòl, lekòl ki pral ouvri a. Yo merite yo menm pou y al travay. Mwen panse ke Leta dwe sa, e menm si te gon echèk, il faut ke yo revize operasyon yo, yo fè operasyon yo kote yo dwe fè yo, e yo arive libere zòn nan e ke sikilasyon an reprann. Mwen ankouraje polisye yo fè travay yo, gouvènman mete ekipman pou polisye yo pou ke sikilasyon ka reprann e ke plis de 4 a 5 milyon de moun k ap viv nan tout depatman sa yo, yo ka rantre nan aktivite ekonomik peyi a. Dayè, nou wè ke aktivite ekonomik peyi a li ralanti, PIB nou diminye, e malgre tou, kòb la ap monte, ou konn poukisa? Paske nou pa pwodui ditou, e nou oblije, menm minimòm lan, oblije achte l lòt bò. Ariel Henry di klèman pa gen pwovizyon jodi a la pou gen prezidan nan tèt peyi a. Ki reyaksyon sa fè? Men pa t gen previzyon pou Ariel Henry premye minis. Paske l pa t pase devan palman. Donk jodi a se yon konsansis, e konsansis la, l ap fèt selon kad legal ke nou gen an Ayiti. Se vre jodi a, gen de enstitisyon ki pa gen, men le kad legal an Ayiti, li reponn a yon kad legal d'exécutif bicéphale. Donk, se pa ke pa gen pwovizyon pou nome prezidan, non, pa gen pwovizyon pou nome premye minis tou. Donk, fò gen yon konsansis pou nou respekte kad legal la. E se nan sans sa a nou menm, nou vle abòde kesyon tranzisyon. Lesansyèl, senatè Latortue p ap konstitiye okenn blokaj. Dè ke gen yon antant ki fèt sou gouvènans peyi a, se pa mwen k ap konstitiye blokaj la, paske nou ta renmen ke peyi nou soti nan eta lamantab ekonomik, sekiritè ke l ye la a, pou nou ale de lavan. Mèsi bokou.